Gade, jodi a m chita la, m ap tann nou pote zonbi ti malandren an ban mwen. Paske m pa ka chita lakay mwen pou m pran kalite souflèt sa yo. Al chèche mennen ban mwen, al chèche mennen ban mwen, al chèche mennen ban mwen. Zonbi ti malandren an m bezwen kanpe la. Al chèche mennen ban mwen, m vle zonbi ti bway lan la mwen menm nan. Se sa m ap chèche. Al chèche mennen ban mwen tonnè. Al chèche l mennen ban mwen. Pitit fi m sa k mennen w pa bò isit. Ah manman w konnen depi m vin la e lavi m vin chèche. Ou pa bezwen pale. 4 la pral di tout sa w bezwen an la. Ou tande? Ou pa bezwen pale. Bò isit la se la ki rele mache chèche pa janm dòmi san soupe a. Depi w chèche, w ap jwenn nan men m. Se mwen ki solisyon tout pwoblèm nan. Ah m ta byen renmen w ede m vre. Depi w vin la, se ke w konnen m ka ede w. Gade l, gade l. Gade l epi di ban mwen l. Se pa sa w te reve? Wi, manman. Ou vin isit lan paske ou gon matlòt k ap manje w. Ah, manman, kite m di w. Se sa m t ap di w nan 4 la. Ou mèt pale. M bezwen yon nèg. M pa konprann anyen. M pa ka gon moun nan vi m, non. Pa ka gon moun nan vi w. E m vle yon bon nèg. W ap mache, n ap regle sa pitit mwen. Paske depi w vini la se dèyè solisyon w ye. Wi, wi, wi. Di w sa w pral ban pou mwen. Avan mwen di w pou ki pri w ap pase mwen se yon timoun ou ye, mwen wè ke pa gen lavi nan men w. Men w ap peye m. W ap peye m. Si w ap peye m. Pa gen pwoblèm. Ebyen m ap travay pou ou. Pa gen pwoblèm la. M ap travay pou w pitit mwen nan tout bagay m ap bezwen pou m travay yo, enstriman m ap bezwen yo, nan tout bagay m ap bezwen yo, bagay m ap plis bezwen pou m travay la nan tout objè m yo, se yon jèm. Ah! Ou pa gen ti pwoblèm bagay sa yo. Kite m esplike. Jèm. Paske jèm nan moman an, ou di w pa gen menm chen gade w jèm nan ka difisil pou jwenn. Vle kite m pale pou m esplike w kòman m bezwen jèm nan. E de pa pa dakò w ap jwenn jèm nan. Di tout sa w konnen w gen pou di sou li. Degaje w. Pale. Mande tout sa w bezwen. Mande. Mwen menm, m pa janm gen chans nan vi m. Pale. E pou m jwenn yon nèg apati de jodi a la. Fò m jwenn yon nèg. E yon bon nèg pou vide kò m nan tout kò m. Pale, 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 pale. Twòp pawòl. Ban m yon kout soufle. Ok. Al chèche sa m di w lan. M ale, manman. Manman, m ale, m ale, manman, m ale. M ap tann ou kounye a avèk jèm. Jèm nan. Lè w ap vini, antre san frape. Pòt la toujou ouvri. Ok. Oh, m al dèyè jèm nan. M ap esplike l tout bagay, li pa ban m tan. Ki jan pou l pote jèm nan pou mwen. Li pa menm pran san m pou l tande, li foul al dèyè jèm. M ap tann jèm nan nan men l. M ap tann jèm nan nan men l. Paske depi m jwenn m ap travay. M ka travay, fò m travay. Oh! Gad yon bon grenn. Bon, travay mwen fèt, bagay mwen tou regle. Ou di m pa ta mete m yon jan trè ba, trè, trè sexy, m pa konnen. Ou di l pa kwè nan mwen. M ta tou pran jèm nan. Bonswa. Sa w fè la pou kont ou? M anndan lakay mwen m santi m raz, e la m tou chita wi. Timoun zòn nan w ye? Yeah, oh, e la m, e la m fèt, e la m leve wi. Waw. Yeah. Premye fwa m wè w wi. Ou konnen pandan m ap vin la m ap gade w. E vre? Yeah, m wè w nan rèv mwen. Oh! M di, oh, sa m te wè a. Genlè rèv m te fè a l ap reyalize jodi a. E vre? Ki rèv ou fè la menm? Ah, mari m nan prizon li 8 mwa. M gen 8 mwa tou depi m pa fè bagay. M bezwen yon nèg ban m yon bon kase. M bezwen yon nèg pou fann mwen an 2. Yeah. Ou pa malad? Non. Oh, ou pa wè m oke? Ann ale non. Kanpe non. Oh. Ou vle ou pa? Antre non. Oh, m gentan fin jwenn sa m ap jwenn nan tout tan sa, mezanmi. M bouke. M pa kapab ankò. Ou konnen. M pa kapab ankò. M pa. M vini, m vini cheri, m vini, m vini. Kounya la, poutèt yon jèm, m ap fè tout bagay. Hein? Kisa? Non, e pa ou menm, e pa ou menm. Manmi ou dous. Ou satisfè? Yeah. Ok. Woy, ou touye m. Ok, ay. Bouke. Ay. Ey, pa jete kapòt la non. Eh, non, depi m toujou lage l nan twalèt la. Non, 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 non. Mèt ban mwen, m ap jete afè m. Lè fini w a vin fè m konnen w m te gwòs pou ou, non. Mèt ban mwen. Enben ok, pa gen pwoblèm. M pral retire l wi. Mi! Hey! M konn jwenn jèm nan te fa, te easy wi. Woy! Nèg la touye m, li fann mwen an de. Oh! Cheri, m ap tann jèm nan wi. Met ak di mwen m al fè wout mwen. Enben ok manmi, m ap vin avè l pou ou. Ok. M dous! Oh, vagabon an touye m wi. Mwen al fè seremoni pwen an. M ap fè seremoni pwen an. Mwen al fè seremoni pwen an. Mwen al fè seremoni. Ha manman! M jwenn bagay yo wi. Ou jwenn li vit. Men jèm nan manman. Pitit mwen, sa m te di w pote a se li w pote. Wi, men jèm nan manman. Ebyen nou pral travay. Ki jèm sa a? Manman ou di m al nan yon jèm, men jèm nan ou voye m dèyè, men jèm nan. Pitit mwen, m t ap pale avè w, ou pa t janm vle koute m. What do you mean ou t ap pale avè m, men jèm nan. Ti gengenn tankou w, se si w ap mache, se te yon lèt wi, chèche yon gason, fè ekri jèm pou ou. Ki fucking lèt w ap vin pale m nan la? W ap pran papye, Nan yon papye, yon papye blanch, w ap mennen pou mwen ki pou ekri jèm. A vle di m sot konnen pou granmesi la? Monchè nan men!